oktòb 2023. E la nou toujou nan zòn Maribawo, kote travay kanal rivyè Masak ki sou rivyè Masak la ap kontinye. Nou kapab wè, sa se travay kanal la ki kontinye la. Donk, sa se pakou ke kanal la ap fè pou li kapab ale jis anba nèt nan plèn Maribawo. Donk, nou wè ke se yon travay k ap avanse. Nou kapab remake ke yo mete pout. Moun ki konn domèn konstriksyon ka konn sa, mete pout sou tèt kanal la. Donk, sa vle di pout lan, li pral pèmèt ke si gen yon tranbleman de tè e ke kanal sa, menm si l pran gwo sekous, l ap kapab pwoteje. Nou wè ke yo menm mete de pout an travè sou li, non sèlman sou tèt blòk yo gen pout, men gen pout an travè. Donk, se pou kapab fè fas, e si ta gen yon tranbleman de tè, sa rann kanal la pi solid. Ou konprann? Donk, se pou ka pwoteje kanal la nan yon sousi de dirabilite. Donk, nou gentan nan yon bon ti distans la, kèlke santèn de mèt, pa rapò avèk tèt kanal la. Donk, nan distans kote nou ye la, nou wè travay ap rapousuiv. Kote ke anba la, genyen yon pon. Genyen yon pon tou ki pral konstwi sou tèt kanal sa. Ok, so nou la pou nou pèmèt ou viv. Abòne ak chanèl la epi kontinye envite moun sou tout platfòm nou yo, TikTok, Facebook, YouTube, pou nou kapab kontinye jwenn videyo sou kanal Wanament.